l'arrêt ordonnance de la Cour d'appel de Port-au-Prince qui ordonnait la libération immédiate de tous les prisonniers politiques du 7 février. Pandan m ap pale avèk ou la, gen mèt Arnel Rémy ki sou plas Kwadèboukè, devan prizon an. Gen mèt Marc Antoine Maisonneuve ki sou plas devan prizon Kwadèboukè a. Gen mèt Théophin ki sou plas devan prizon Kwadèboukè a e ap tann ke yo mete deyò moun yo te arete depi 7 fevriye 2021 nan zafè fo koudeta Jovenel te akize yon seri de sitwayen. Tousuit yo fin mete sa ki deyò, sa ki nan prizon Kwadèboukè yo deyò, uisye a avèk tout avoka yo, y ap monte Kabarè, paske gen lòt moun ki nan prizon Kabarè. E nou salye le courage de cette composition de la Cour d'appel de Port-au-Prince qui a rendu cet arrêt ordonnance historique. Nou tout nou te konnen, pa t gen okenn rezon pou yo te mete yo nan prizon. Pouvwa a te bezwen fè divèsyon pou kraze mobilizasyon ki te dwe fèt 7 fevriye 2021, ki se dat manda Jovenel Moïse fini. Ebyen, yo te jwenn yon pretèks, yo te fè yon manèv, yo arete yon bann moun a 2 zè 30 di maten, yo di se koudeta k t ap prepare, men alaverite, se de moun ki t ap dòmi, moun an pijama, moun an chemiz de nwi, brèf, se te un véritable complot contre la démocratie. Heureusement, la Cour d'appel de Port-au-Prince, saisie à cet effet, a tranché avec un arrêt historique qui a ordonné la libération de tous les prisonniers du 7 février, particulièrement Doktè Marie-Antoinette Gauthier, Agronome Louis Buteau, Mesye Claude Veillard et Marie-Louise Gauthier, ki se yon wo grade nan lapolis, e tout lòt polisye ki t avèk jij Dabrésil, tout lòt moun ki t ap dòmi e ke yo te arete. Nou espere ke dans les minutes qui viennent, y ap soti nan prizon Kwadèboukè, y ap soti nan prizon Kabarè, paske desizyon sa a pa ka pa egzekite. Dans cette décision, la Cour dit très clairement que cette décision est exécutoire sur minute, nonobstant toutes les voies de recours. Sètadi, menm si komisè di gouvènman an fè kasasyon, menm si komisè di gouvènman an fè défense d'exécuter, cela ne peut pas, cela ne doit pas empêcher l'exécution de l'arrêt de la Cour d'appel de Port-au-Prince. Nou espere y ap soti dans les minutes qui viennent nan prizon an pou yo kapab retwouve fanmi yo, zanmi yo k ap tann yo, e nou salye tout avoka ki te patisipe nan batay sa a, notamman l'ancien bâtonnier de Port-au-Prince, Mèt Gervais Charles, Mèt Mario Joseph, Mèt Maisonneuve, Mèt Théophin, Mèt Arsène Joseph, dakò, Mèt Arnel Rémy, tout avoka ki te nan batay sa a, e nou menm nan sektè demokratik la, non sèlman n te mobilize pou n te voye avoka nou, se sa k fè m te la, men tout lòt moun yo, yo te la, yo te mobilize pou batay la, mwen te vle felisite yo nan non sektè demokratik la. Jodi a, nou kapab di, konferans de près n ap fè jodi a, jodi vandredi 26 mas 2021 an, se yon konferans de près pou nou envite popilasyon an patisipe masivman, aktivman, nan 3 gwo jounen mobilizasyon nasyonal ki lanse sou tout peyi a. Mobilizasyon Pòtoprens, mobilizasyon nan vil pwovens yo. E jodi a nou kontan paske nou konstate se tout pèp ayisyen an ki angaje nan mobilizasyon pou respè konstitisyon an. Se tout pèp ayisyen an ki angaje nan batay kont diktati. Se tout pèp ayisyen an k ap batay pou konstriksyon yon veritab eta de dwa ann Ayiti. Batay sa a, se pa zafè militan politik li ye ankò. Se pa zafè gwoup politik yo li ye ankò. Se zafè tout pèp ayisyen an. E 28, 29 mas, 30 mas, ansanm avèk les organisations de la société civile, nou pran tout dispozisyon pou nou reyisi gwo jounen mobilizasyon sa a, m p ap di gwo jounen, gwo peryòd mobilizasyon sa a. Tout dispozisyon deja pran, sosyete sivil la, yo gentan ekri lapolis pou Pòtoprens. Nou menm, nou asire nou ke tout pwovens yo ap manifeste an menm tan, sètadi moun ki nan politik, moun ki nan sosyete sivil mete ansanm pou reyalize 3 gwo jounen mobilizasyon contre la dictature, pour le respect de la Constitution. Paske nou tout nou konnen, depi 7 fevriye 2021, manda konstitisyonèl Jovenel Moïse fini. Jodi a nou felisite pastè pwotestan ki rantre nan batay la. Paske nou konnen pwotestan e yo pa rantre nan tip de bagay sa yo fasil. Sa k fè n ap felisite tout pastè ki angaje an premyè liy dans cette bataille pour le respect de la Constitution, dans cette bataille contre la dictature. Pastè Forge, félicitations. Pastè Bataille, félicitations. Pastè Vincent, félicitations. Pastè Janvier, nèg Okap, félicitations. E nou felisite tout lòt pastè ki angaje nan batay la. Jodi a, nou konstate tout gwoup dwa imen yo nan batay. Wè, rnddh angaje, cad angaje, POHDH angaje, Ansanm contre la corruption angaje. C'est le peuple haïtien dans sa diversité qui est engagé dans cette bataille pour la démocratie contre la dictature. Nou wè tout gwoup sosyete sivil yo angaje. Nou wè Kolektif 4 desanm angaje. Nou wè gwoup sendika yo angaje. Sendika pwofesè, Merilyen, Georges Wilbert Franck, on est tous engagés. Sendika transpò, Duclos Benissoit, tout lòt moun yo angaje. Les groupes paysans sont engagés, les femmes sont engagées. Et franchement, nous autres du secteur politique, nous saluons cette mobilisation de la société haïtienne, cet engagement de notre société civile militante dans ce combat pour le respect de la Constitution, dans ce combat contre la dictature. Paske jodi a, se nou tout ki menase. Jovenel Moïse mete G9 nan peyi a, k ap kidnape moun, kraze moun. Yo asasinen polisye Vilaj de Dye. Léon Charles pa al chèche kadav yo pou fanmi yo antere yo nan diyite. Léon Charles kite chen ap manje kadav polisye yo. L al negosye, l met ajenou nan pye bandi pou l ka pran yon cha blende yo te pran. Sa vle di lavi polisye yo pa enpòtan. Les policiers ont aussi leur responsabilité dans cette bataille. Se sa k fè y ap pèsekite yo, e pwofesè Merilien, li pral pale w de represyon sendikal. Tout moun angaje jodi a. Yo kidnape tout moun! Avanyè m ap tande yon repòtaj yon jounalis Radyo Karayib fè, fò m site non l. M kwè se Maguerson Philistin. Se yon bagay ekstraòdinè. Repòtaj la tèlman l fèt byen. Men se yon repòtaj ki tris, ki douloure. On madanm, yo kidnape l avèk mari l pandan l ap soti nan antèman manman mari l. Yo kidnape l zòn Maryani. Yo vyole l pandan 10 jou devan mari l. Finalman, yo vann kay yo, yo chèche 120 mil dola, yo bay vakabon yo. Yo di yo p ap lage toulède, se yon sèl y ap lage. Finalman, mesye a di, lage madanm nan. Madanm nan al lakay li, li chèche 50 mil dola ankò. Li pote bay vwayou yo, bay kidnapè yo. Yo asasinen mari a. Ekoute, se trist. Peyi a pa t janm rive la. Men sa pou nou konnen, le péché originel, se la décision de la communauté internationale te pran nan eleksyon 2010 yo pou mete Martelly prezidan. Depi lè sa a, yo kondane peyi a, pou peyi a te tonbe nan kidnapping, pou peyi a te tonbe nan koripsyon, paske tout le monde le sait, Martelly c'est un vagabond, Martelly c'est un voyou, c'est un délinquant de bas étage. E jodi a nou mande kominote entènasyonal pou l konprann ke sa n ap viv nan peyi Dayiti la, koripsyon ki gen la, kidnapping ki gen la, mizè ki gen la, li kontribye ladann. E jodi a nou mande kominote entènasyonal la pou l akonpaye pèp ayisyen an dans ce combat, dans cette bataille pour le respect de la Constitution dans cette bataille contre la dictature. E fòk kominote entènasyonal sa a konprann ke pawòl eleksyon l ap pale a, ebyen le principal obstacle à cette élection se Jovenel Moïse. Paske w pa ka mande pèp la, pati politik ki nan opozisyon, moun ki nan sosyete sivil, pou y al nan eleksyon avèk yon nèg ki te gen yon manda konstitisyonèl, manda l fini depi 7 fevriye 2021, l chwazi kenbe pouvwa a. Ce n'est pas sérieux. Ou pa ka mande nou pou n ale nan eleksyon epi G9 la k ap kidnape moun, k ap tchwe moun, k ap asasinen polisye. Ce n'est pas possible. Ou p ap kapab pale de eleksyon avèk yon konsèy elektoral gen 9 manm PHTK ladan l. Ce n'est pas possible. Jodi a, il faut un gouvernement équilibré avec des personnalités responsables pour favoriser le retour à l'ordre démocratique. Vive la bataille pour le respect de la Constitution. Nous sommes contre la dictature. Diktati p ap janm retounen ankò nan peyi Dayiti grâce à la mobilisation du peuple haïtien dans toute sa diversité, dans son ensemble. Mèsi. Pwofesè Josué Mérignat. Dakò. N ap di twa bagay. Jounen jodi a, nou rantre nan yon nouvèl dinamik de solidarite entènasyonal aktiv. Gras a apèl a la solidarite ke Konbit te lanse nan dat 28 out e 29 novanm 2020 an, gras a 2 konferans entènasyonal sou kriz peyi Dayiti a, avèk nesesite pou ke gon solidarite entènasyonal aktiv ki fèt a pèp ayisyen an, nou vin genyen a lechèl mondyal yon ansanm daktivite de mobilizasyon k ap fèt an solidarite avèk lit pèp ayisyen an. Sa k ap fèt la, nou tande nan anpil peyi, an Afrik, an Azi, an Ewòp, an Amerik Latin, nan Karayib la, an Amerik di Nò, nou tande sendika, òganizasyon dwa moun, entèlèktyèl, inivèsitè, tout fòs pwogresis nan entènasyonal la leve kanpe pou di non a diktati, pou di non a yon kominote entènasyonal mafyez ki ap apiye yon pouvwa kidnapè, yon pouvwa gang, yon pouvwa k ap bwè san pèp la. E nan sans sa a, n ap di ke Ayiti se yon peyi ki fè listwa. Ayiti se peyi ki te kase lòd mondyal esklavajis. Li kraze lòd mondyal esklavajis la nan figi tout pisans epi kolonyalis esklavajis yo, ke Lafrans, ke Lèzetazini, eksetera. E yo pa janm padone Ayiti, lefèt ke Ayiti te pran kouraj a de men, li kase chenn lesklavaj, li kase lòd mondyal esklavajis. Mentnan, tout pisans kolonyal esklavajis yo, ki jounen jodi a tounen pisans enperyalis, fè kò kont Ayiti. Se pa aza, lè w wè yo ba ou Martelly, yo ba ou Jovenel kòm esklav mantal, ki pou egzekite tout sa yo vle kont peyi an, kont peyi an, se yon aza. Sa enskri nan pwojè kriminèl yo gen kont peyi a depi aprè endepandans lan. Lafrans pa padone nou batay Vètyè. Donk, mentnan, pou kote yo lage nou la a, Pou n soti ladan l, fòk, sou le plan entèn, nou mobilize kòm yon sèl òm, kòm yon sèl fanm, pou nou soti ladan l. E fòk, sou le plan entènasyonal, nou genyen koalisyon de tout lè fòs viv pwogresis ki ap mobilize jan fè la a. Nan sans sa a, n ap anonse ke nou wè la a, nou gen plizyè afich. Sa a se kèk nan divès afich n ap mande laprès pou kòman pran foto yo an Repiblik Dominikèn. Ozetazini, nan Amerik Latin nan, an Ekwatè, Brezil, tout fèt an Frans, o Kanada, nou gen yon ansanm de sendika, ansanm dòganizasyon de baz ki mobilize pou ke dat 29 la, yo make l. E n ap raple pou tout piblik lan ke Asanble Entènasyonal dè Pèp dekrete 29 mas, ki se jounen konstitisyon an, jounen entènasyonal solidarite avèk lit pèp ayisyen an. E nan kad sa a, gen yon ansanm daktivite de mobilizasyon k ap fèt nan tout lemonn antye an soutyen a Ayiti. Sa n ka di? Se ke nou ka di nan batay pèp ayisyen an, n ap franchi yon lòt etap. N ap gen yon lòt etap k ap franchi avèk rantre an sèn, gras a efò ki fèt pou nou enfòme yo sa k ap pase ann Ayiti e montre ke Ayiti se yon peyi ki te toujou fè solidarite avèk lòt pèp an danje. Donk, jounen jodi a, nou an danje, nou bezwen solidarite yo e nou gen yon sètèn satisfaksyon pou nou wè kòman yo reponn a lapèl. E ke a lechèl mondyal, yo deja fè denonsyasyon diktati, denonsyasyon kòripsyon, denonsyasyon Loni, l'OEA, meriken k ap soutni yon rejim gang, yon rejim k ap bwè san pèp la. N ap fini pou n di ke, jounen jodi a, sa k ap pase la a echèl mondyal, ban nou rezon pou n kontinye mobilize aletenn, pou nou mete Loni, l'OEA, Core Group meriken nan pozisyon pou yo oblije lage Jovenel. Paske lè ou gen de entelektyèl, òganizasyon lakay ou, k ap di ou menm meriken ki di w ap fè pwomosyon demokrasi, w ap soutni yon rejim diktatoryal, yon rejim gang, yon rejim vòlò, asasen, sa gen efè. E se efè sa yo ki dwe fè sou Biden, sou gouvènman meriken, gouvènman kanadyen, fransè, pou ke yo sispann soutni Jovenel. N ap pwofite pou n denonse la represyon sendikal sistematik ke Jovenel, Jouthe, Léon Charles ap fè kont sendika PNH la. Nou di ke sendika sa a se zouti goumen polisye yo pou amelyore kondisyon degzistans yo, kondisyon lavi yo, kondisyon travay yo. Yo pa ka negosye l. E lè yo lanse avi de rechèch kont de sendikalis anndan lapolis la, se pou fè entimidasyon. Nou di yo pa gen fè bak nan goumen sa a. Okontrè, se pou yo kontinye kore goumen pèp la pou ke rapidman nou met kòde pou Jovenel pou peyi a ka libere. Paske tanke Jovenel la, ap gen pèsekisyon politik kont sendikalis, ap gen mandat darestasyon k ap lanse ilegalman kont yo. Jovenel dwe dechouke, Jovenel dwe mare, jije ak tout akolit li yo pou peyi a ka libere. Nan sans sa, nan non komite mobilizasyon sitwayèn nan, nan non tout òganizasyon k ap goumen nan peyi a, nou di sendikalis polisye yo ke nou avè yo, pèp la avè yo, yo gen sa yo pou yo kontinye kore mouvman pèp la pou nou rive rapidman a arestasyon Jovenel, mare e rantre sou ripti ke pèp la vle la, pou se lòt Ayiti. Yon Ayiti kote rapò nou avèk lentènasyonal, se pa yon rapò mèt esklav, men se rapò egal a egal. Se rapò yon pèp ki goumen pou diyite, ki goumen pou byennèt jeneral tout moun. Se rapò sa yo, rapò esklav, mèt esklav ki sanse tabli la e ki sèvi enterè, ki sèvi enterè e kòman meriken, enterè miltinasyonal yo. Nou menm, pèp ayisyen leve kanpe pou n di ke li pa nan kesyon rapò mèt esklav, kote ou gen yon senp ti anbasadè ameriken k ap fè e defè, k ap bay lòd a yon esklav tankou Jovenel. Pèp ayisyen ap batay pou ke gen yon nasyon k ap dirije pa dèzòm, dè fanm politik de diyite, de vizyon ki ka defann enterè peyi a kont enterè malsen tout mafya ki anfas nou yo. Nou dwe konnen ke Etazini anfas nou, Loni anfas nou, l'OEA anfas nou, Core Gwoup anfas nou. Se fòs pwogresis entènasyonal yo ki kòmanse mobilize yo, se sou pou kote e sou fòs pa nou. Nan sans sa a, pa gen fè bak nan batay la, batay la ap kontinye, e di polisye yo akonpanye pèp la pou ke 28, 29, 30 e aprè 30 lan, n ap mobilize. N ap di ke sa a se yon premye faz. 28, 29, 30, se premye faz. Aprè Pak, n ap kominike pwochen kalandriye mobilizasyon an. Paske tanke Jovenel la, ap gen kidnaping, nou pa ka rete kanpe. Donk tanke Jovenel la, ke Ameriken vle l, ke Core Gwoup vle l, ke tout lòt yo vle l, pèp la dwe kanpe pou di non a diktati, non a kesyon kraze zo, non a represyon sendikal. Mèsi bokou. E mwen mande ke laprès rapidman fè, kenbe, kenbe, kenbe. Makout pa ladan l. Se pa youn non monchè, sa m pral fè. Dakò. Ale, ok. Donk, nou mèt filme yo. M pral kenbe.